Bondye kreye bourik, li di ou se bourik, y ap mete gwo chay sou ou. W ap travay nan gwo solèy midi, menm si w bouke, w ap travay, menm si w tonbe, w ap leve ak kouraj pou kontinye travay anba gwo solèy. W ap pote gwo chay sou do w. W ap viv 35 an. Bourik la reponn, li di, Senyè, m pa gen pwoblèm pou m fè tout sa w di m fè yo, men 35 an twòp. Tanpri, ban m sèlman 20 tan. Epi Bondye kreye bourik la. Lè Bondye fin kreye bourik la, l ale, li kreye chyen. Li di, A, ou se chyen. W ap manje sa yo mete devan w. W ap veye lakou a. Ou p ap dòmi menm lè a tout moun. E si gon bagay ki rantre nan lakou a, w ap wè l an premye. Paske se ou menm k ap sekirite lakou a. W ap viv 25 an. Chyen an di, Senyè, m pa gen pwoblèm pou m fè tout sa w di m fè yo, men 25 an twòp. Poukisa sèlman w pa ban m 15 an? Epi, Bondye kreye chyen. Apre sa, Bondye kreye makak. Li di, A, ou se makak. W ap viv pou fè grimas, pou fè kè lòm lan kontan. W ap vole isi, vole laba, epi pou fè moun ri. W ap viv 10 an. Makak la di, Senyè, m pa gen pwoblèm pou m fè tout sa w di m fè yo, men 10 an twòp. Poukisa ou pa ban m sèlman 5 an? Epi Bondye kreye makak. Lè Bondye vin rive sou lòm lan, li di, Lòm, m ap kreye w. W ap se yon bèl kreyati. W ap mèvèyez. W ap sanble avè m. W ap gen anpil konesans. W ap gen anpil valè. W ap viv 30 an sèlman. Lòm lan di, O! Senyè, pou m gen tout gwo bagay sa w site la yo, epi sèlman se 30 an sèlman m ap viv sou tè a? Li di, Men, poukisa w pa ban m 15 an bourik la te refize a? Ou ta ban m 10 an chyen an pa t vle a? Lèfini, 5 an makak la te refize a, mete l sou 30 an m lan. Epi, Bondye kreye lòm lan. Ebyen, depi lè sa a, se konsa lòm lan viv. Lòm lan fè 30 an l ap viv tankou moun. Apre sa, li marye, li vin gon fanmi, li fè 15 an l ap viv tankou bourik. Pote chay fanmi an sou do l, travay nan gwo solèy midi. Pafwa l menm rive tonbe avèk sak siman sou do l, bokit tè, bokit sab, li leve ankò pou l kontinye travay li paske l gon chay, yon responsabilite sou do l. Apre sa, lòm lan vin fè 10 an l ap viv tankou chyen. Madanm li vin fè pitit, pitit la kòmanse grandi nan kay la, li vin ap veye timoun yo. Tout moun ap dòmi, li menm li nan lakou a, l ap veye move je t vle antre nan lakou a. Li manje sa yo met devan l paske l pa gen lechwa. Lè l vin kòmanse granmoun, pitit li yo vin kòmanse gran e menm rive fè pwòp fwaye yo, ebyen yo voye chèche papa yo e fè papa yo vin lakay yo, vin jwe avèk pitit pitit li. Ebyen, papa a vin fè 5 an tankou makak, l ap vole isi, vole lòt bò de kay an kay, kay pitit a kay pitit, pou l jwe avèk pitit pitit li yo, fè ti grimas pou l fè timoun yo ri. Ebyen, se konsa. Ebyen, se konsa lavi lòm lan vin ye. Lòm lan fè 30 an l ap viv tankou lòm, 15 an tankou bourik, 10 an tankou chyen, 5 an tankou makak. Se parabòl lavi a sa.